m pa wè w lontan, mwen m panse w mouri. Mouri? Ou kwè m gen laj pou m mouri toujou? Ou ka pa gen laj pou mouri toujou, baz. Yo, se bèt nan bay Bondye pa mouri, baz. Yo, ann kite kantik an pou m kriye. Yo, ou pa wè se yon bèl ti fanm, baz. Li tèlman bèl, baz. Mwen, mwen ka bo, baz. M di w kon ka konn sa. Ou poko pale m de li. Manzè rele Sofia. A bon, ou etone. Ou konn manzè? Mwen m konnen, m pa konn si se de li w ap pale. Ou konn manzè, baz. Ou konn manzè. Sofia. Yon ti fi, m pa ka di l twò wouj, m pa ka di l twò nwa. Ok, m wè kiyès kounya. Ah, ou konn wè manzè? Wi. Yo, jis kounya manzè poko ka reponn mwen, baz. Degaje fè l reponn. Yo, antouka pati m t ap pati a. Kote w ta prale? M ap desann pi ba la. Bye. Yo, sa k gen la? Oh. Ou fenk pran sa, men? Yeah, m fenk pran sa. Ou wè te vye ke w te ye. Èske l bagay frekan sa mwen avè w la, papa? Ah wè, ou konnen frekan m ye, monchè. Ay, bagay de nou. Pase, ki djab gen la? Malere, gade. Non, ah, pa malere, monchè. Ah, kòmsi, avè w pa te vin fè aksidan? Pa t tande sa. Ah, tout kamyon kraze, men. Sa pa enterese m tou patnè, ou pa t patnè m. Non, m pa di sa pou anyen. Non, jis mò la, m rele w, a di Bondye di, piga moun èlmi mwen. Ay mò, m rele w, a di, yo ka ou te ka wè m la tou, epi w rele m. Kounye a, men, e fanm ou pral montre avèk sa a. Oh, bagay yo de nos jours ye, men, yo. W ap jwenn sa. M kontan, papa. De nos jours ye. Amen. Mwen m pa prete, mwen wè m te, hein? W ap bay la. M ap rive pi ba la, m pral tcheke yon bagay nan mache a la, epi tou. Yo, m pa la avè w, sa vle di m pa t la w non, papa. M pa t janm te di m zanmi w tou non, men. Lè di m te wè w, m rele w. Bon, w wè m la w rele m. Sa va, monchè. Avè w te fon ti kite m ale. M t ap fè pi gwo bri avè w, papa. Se kòm se fanm pa m ou te pran la. E vre? Yeah, fanm pa w. Antouka, papa, gon ti apèsi dèyè a, ou poko konnen, e pa nan bouch mwen w ap konnen l, tande. Oh! Sa misye ap pale m de Sofia, e pa fanm sa m ap koze a. Antouka, misye poko konn kote l pran menm non. Men ok, pa gen pwoblèm. Men m kontan wè w, n ap pale frè. N ap pale. Men ok, papa. Yeah. Yo, ou poko janm konn sa k Lens tankou la non. Tande gen apèsi, m prè pou tout wi mwen. Apa sanble gon pwogram akilè wi men. Kèt sa m ta fè la? Kèt banm kite moto a. M al lòt kote m wè misye. M fè la, m ka jwenn misye plis la. Ayy! Oh! Lens, sa k pase menm? Poze plat ou frè. Aprè lè w fin kraze pwogram mwen sou mwen la patnè m, kounye a w vin kote m nan? Pa vre monchè, yo. M prèske pare sou ou frè. Bon kote demwazèl la m t ale a m pa t menm jwenn li non. Ah ou kraze pwogram mwen menm. E pa fòt mwen monchè. Ey, get la. Madanm mwen ap rele w frè. Di ak legliz la, di ak legliz la. Alo? Anfòm wi Zak la. Monchè. Oh, ak Zak la. Gen, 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 sa k gen freo? Gen, kapitèn. Sa k pase menm? Byen, byen. Sa k rive, sa k rive? M tande w te fè aksidan menm. Yo, se pa manke mouri frè m. Kraze men, m al lopital la men. Yo di m te vin wè m wi men, men bak la, m te lopital la. Oh, yo pa t gen kote w, men sa k pase? Fè mye kounye a men. Ah, ok, kounye a. M met moto a la men, sa ap boule gaz, m pap tou fò. Ah, se lè w fini se spò w ap fè men, li bon pou ou wi. Wi, sa k gen. Yo, bòdè, gen bagay wi. Sa ou poko di m, poko gen anyen monchè. Al esplike w monchè, konnen patnè m ye, m pa ka kache anyen pou ou monchè. Bòdè, gen bagay wi. Wi, di m. Yo. Ou konn love. Ah, ah, monchè, si m konnen w, monchè. Ti fanm Lensi t ap met may la. Yeah. Ah, monchè. Sa k fèt? Ah, chawa pete bòdè. Chawa. Ou kite mawozo a kounye a? M kite mawozo a, patnè. Ah, monchè. Ou renmen a manzè? Ah, men w ap mande m si m renmen a manzè toujou. Ou fè sa m konnen. Ah, pa gen grandou, patnè. Pa gen grandou, men tout bagay fèt, patnè. E bon, cheri. Bon bagay, te grandou. Alèz wi, men. Yo. Apre sa, sa te vini. Ah, ou konnen, men, la, men. Ah, men m manke mouri, baz. Manke fini, ou manke vin di patnè a, baz. E sa m tande, wi, men. Apa sa menm, m konnen Lens pral pale, kòmsi pral pale la, m konnen m pa pran nan presyon, monchè. E pa Lens ap pale la, men sa pou yon fanm, ou pou yon fanm, men nèg la pa zanmi avè w pou sa, sa ka fè. Sa m fè al fè, m fè l nèt wi. Ah, monchè, e misye pa ka monte sou mwen. Ah, monchè. Afè mouye a la, wi. Ah, monchè, pa fè sa. M t ap kraze misye, monchè. Pak an pak. Pak an pak. Miganm pa miganm. Ah, monchè. Yo, anfen, lakay la m ap rive la wi, men. Yo, talè a m te pati. Epi tou m te konn ale sou chimen an talè a. E vre. Epi ou konnen. E mwen, se m ap nan bank. Non, pa nan bank, pa kote nou konn, nou konn poutèt li. Alèz. Alèz. Ebyen, freo, pa gen pwoblèm. M ap rele w, wi, pa ret la twò tan, lari a danje, frè m. Ok, ok, pwoblèm. Ban m 5 minit. Ok, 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 ok. Yo, sa k pase menm? M p ap ka rete non, baz. Vwala menm, monchè, ou kraze pwogram mwen. Non! Yo, legliz wi, baz. E djak la k rele m la menm, m pa ka pa ale non menm. M ap jis moute lakay la, la patnè mwen, m fè on ti benyen, m ale, baz. Mwen legliz la m prale menm. Ebyen men yo, n ap fè pwogram nou lòt jan tande papa. M ap tyeke w, epi tou. Sa fè de fwa pwogram nan ble wi. Hein? E kraze sou mwen, kounya legliz la menm m prale papa. Mwen m ap tounen papa. Mwen m ap tounen men m pral legliz la papa. Ok men. Ya. Mwen fin pwofesyonèl nan mayo. M fè serigrafi. Kounye a m pral chèche yon èd. Kot telefòn mwen? Ok, li nan chaj lakay la. M pral rele moun yo la, m mande yon ti èd. Se fò m gen biznis pa m lakay mwen. Oh, Donski. Sa k pase nèg pa? Sa k pase frè m? N anfòm wi nèg pa. Pa gen kontwòl ou non frè m. Ah, wè kounye a m gen aktivite m ap jere la. Ou t al nan bagay avan ya? M te nan seminè serigrafi a. Seminè serigrafi a. Oh, sa fre, ou genlè gentan fin fò wi baz. Oh, m gentan pwofesyonèl. So, ou pa tcheke èd menm? Ya, m pral fè, m pral mande èd la. Fò w mande èd paske ou ka travay ase. Telefòn mwen nan chaj, m pral rele moun yo la, m mande yon ti èd. Ah, men depi lè n te fin kwaze w, men m t ap ba w telefòn nan, ou te fè m wont la, papa, m pa renmen kontwòl ou non frè m. Ebyen, sa w panse, èske w kite bagay sa kounya la? Ah, plat baz. Plat. Ou vle aksepte Jezi menm jan avè m? Ah, m pa di sa a 100% non, men ou konnen. N ap frape. M toujou al legliz la. Ou toujou al legliz? Wi. Nan ki legliz ou mache? Katolik la, monchè, Notre Dame du Mont Carmel. Ok, m renmen sa. Alèz. Paske mwen renmen toujou ale nan Mon Berger, bon, se trè byen. Mwen, mache legliz, li enpòtan anpil, fòk yon moun gen Jezi nan ou, si w pa gen Jezi, ou pa gen sove pou sove. Ou fin pale wi baz. Yes. Oh! Ti mesye yo! Oh, gen. Sa k pase? Sa k gen la mesye yo? Anfòm. Ah, rad legliz ou tou sou, legliz ou soti wi. Legliz dwat. Legliz dwat la. Talè djak la rele m papa. Yo! M al legliz la papa. Djak la kite bwè pou nou, ti diven. Ti bagay legliz la. Nan ki legliz ou mache? Nan Mon Berger a wi menn. Mon Berger, bò sa ki nan bout bò mòg anba? Bò mòg la wi. Ya. Mwen m mache nan sa bò ponp la, e trè byen. Mesye lè nou gen Jezi nan nou, pa gen bagay ki. Jezi a pa bagay ye frè. Asepte Jezi nan lavi patnè pou ka jwenn sovè pèsonèl wi papa. Mwen m tou le de kote yo papa. Ase gen de bagay nou k ap jwenn nan lari a se ou pa ka pa danse non papa. Ban m di w baz. Ban m di w. Yon blòdè patnè k rele m. Se di m m al nan pwogram avè l. Se lè Jezi k pase djak la rele m. Oh, nan sèl pwogram sa m ta prale a baz. Yo tire yon patnè ladan, m pa menm konn se pa mwen l t ap ye. Bon, mèsi Bondye. Ah, monchè, mesye, sa n ap fè nan? Fò al vin legliz mwen an, fò vin, m ap envite w baz dimanch. E pandan se tan, apre ou te fin kenbe m nan kòlèt la, kounye a pou m vin legliz ou a? Wi, fò w asepte pou kite vòlò. Ou deja la. Wi, fò w kite vòlò. Ou deja nan legliz Mon Berger, tande, ou deja nan legliz Mon Berger bò mòg la. M gen yon kwazad nan legliz pa m nan tou. Ou ka envite nou, ou ka envite nou. Kilè l ap fèt la? Ou deja, l ap fèt demen si Dye vle se 5 è pou 8 è di swa. E nou gen machin k ap transfere tout moun lakay yo. Men, baz, ou wè m mete legliz la. Ou wè m chanje, baz. Ou wè m chanje. Ou kwè w chanje? Ou kwè w chanje? Bon m di w. Fò ta konvèti. Ah, men apre kèk mouvman, men nou, e rapid konsa m pral konvèti a. Eben, kòm ou menm nan legliz pa w laba, ou mèt tou fè moun yo konnen ke m pwofesyonèl nan serigrafi tou. Nenpòt lè yo bezwen mare pou legliz la. E Blondy Pic. Blondy Pic. Blondy ap ba nou sèvis la tou wi. Ya. Ya. Se, ou deja konnen m fè serigrafi, m ap mache legliz. Se osi trè byen. Men se, ou mèt di sa pou mwen, m se ka di sa nan legliz. Fè tout tou wi. M fè tout. Ou bezwen foto a tou mèt se kim. Blondy Pic. Non, mwen m fè foto tou. Alèz, sa pa gen danje. Men sa n ap fè? Yo, n ap pull up men. Enben, si n ap monte, mwen e legliz la m prale, m gen randevou avèk pastè a. Ekip mwen ap tann mwen anwa men Flamengo m pral jwe pou yo men m pral nan jwe a m t al nan tepa avan ayè m t al fò m al jwe pou yo. Enben fò pridan wi. A men ou konnen. Oh mesye ann monte nou. Enben mwen m ap desann m pral kot pastè a. Ebyen pa gen pwoblèm frè a. Ya. Ok frè. Ok. E mwen, sa k gen? Kisa w pral fè? Ou pa wè sa m pral fè w? E fè l non. Lè m pral mache ti tou pa ti tou. M pral fè w tounen moustikè. Non monchè, yo, m di w konsa. Yo, wè, ban m sa. Lage l atè. Lage l atè. Yo, wè sa w fè a la? Pa janm eseye fè l ankò, tande. Wi bòs la. Kouri. Wi bòs la. Hey! Woy! Mon amour. Oh, chéri. Sa k ap fèt, chéri? Anfòm. Sa fè lontan, wi. Ah, sa fè lontan vre. Malgre sa, m wè w pi anfòm, chéri. Ah, ou konnen. Waw. E sa m renmen nan ou a, menn. Ou toujou mete w nan sans ou konnen m ap renmen, menn. Jan w trè sexy a, menn, malgre anpil tan. Sa w regle menm aprè? Ah, ou konnen m poze m. Waw, bon, la. lakay ou m ap vini, jan m wè ou fèk take, genlè e pati w ap pati la. Ah, m devan la m ap rive wi. Waw. Cheri, w ap pati ou menm di ou pa di m, sa k pase menm? Non, m pa t wè w. Ou te pati, m pa gen kontak ou alò. Men ou konn nimewo telefòn mwen cheri, ou te ka just rele m, ou wè sa m di w lan? Ou ban m sipriz. E sipriz ou ban mwen. So, m te toujou ap di w bagay, lè w renmen yon fi anpil, so, lè moun nan gentan mennaj ou, gon jan l ye, ou pa bezwen ap oblije pou di cheri m ap vin lakay ou, so, fò l atann a sipriz toutan menm. Ou konprann? Oh, cheri. M pral fè w rive devan la wi. E wi. Apre sa, sa k pase, sa k sòti? Ah, m la, m ap vin piti, men ou konnen w pa bon. Oh, yo, gwo gason, bèl ti gason sa. Ah, malgre sa, cheri, m te ka pi bèl toujou, wè sa m di w la. Ou pa bon kote, malgre ou menm pi anfòm, wè sa m di w la. So, antouka, cheri, m p ap ba w manti. M jalou, malgre tout tan sa m fè m pa wè w. M wè madanm mwen vin pi bèl. So, bèl zye, bèl bouch. Jan l te ye kòm toujou, wè sa m di w la. An pasan cheri, nou gon bagay pou n diskite menn. Ou wè sa m di w la? Ah, mwen menm tou m te gon bagay pou m te di w. Vrèman, so m p ap ba w manti, m gon bagay m diskite w bagay. M gon bagay m diskite w bagay. Ou wè si m vin piti cheri, m p ap ba w manti. So, m pa vle di w sa nan sans pou pran l kòmsi pou panse se yon bagay kòmsi ki tèlman grav, egzajere ki sa. Non, se vre l grav paske l blese m anpil. Men youn nan bagay kòmsi ki fè m piti. Men, m p ap ba w manti, kòm m ap sòti kounya, m panse aprè m gen m esplike w bagay sa menm. So, m pa konnen kisa w vle, m ka akonpanye w kote w ap sòti a cheri? M pa konnen. Bon. E devan la m ap rive se yon bagay m pral dèyè. M pa. Ou ka tann mwen la oswa? Oh non, negatif cheri, bon pa la. So, la ankò ou fè m doute. Kounye a m gentan pa ka akonpanye w pou al yon kote? Non, sa pa yon pwoblèm, e la devan la m ap rive. Oh, ok. Ebyen ok, kisa w vle vrèman? Ou vle m tann ou? Wi. Non cheri, dezole. M pito sòti epi nou tou ale, m pa konnen yon lòt fwa m a vin lakay ou oubyen m a rele w so pou n pale. Oubyen aprè, m panse m ap vin kote w pita pito. Ebyen ok, paske m tande yon bagay fò m ka eksplike w kisa. Bon mwen m panse pa m nan, bon li prèske rache, ou wè sa m di w la nan mwen, sot nan mwen, so paske m pa ka, si m piti e koz de bagay sa cheri, paske m p ap ba w manti. Ebyen ok, men lè a rive m pral moun nan, m te gentan gen randevou a moun nan, lè a rive m prale wi. Bagay yo cho. Ki pa sa? Atansyon cheri, konnen m jalou deja. Se yon bagay m pral achte devan la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen ok cheri. Dakò. Wi. Pridan cheri. Dakò. Ok. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? M anfòm. Bon m di w, e pa ou menm ki Sofia? Wi, e mwen ki Sofia wi. Ok, m wè w sanble a non an vre, poutèt sa m mande w la. Bon m di w, non pa m se Bògès. Non pa m se Sofia. Ok, bon m di w, ou rekonèt Ti Chacha? Wi. E Frantz, ou rekonèt li tou? Wi. Bon m di w, tou de piti sa yo e zanmi m bagay sa yo menn. Nèg yo ak eksplike m, yo renmen w anpil wi. Yo renmen w anpil anpil wi. Bon m di w, daprè ou menm, ou pa renmen youn nan yo? Oh, salut! Frè Bògès! Oh, sa k gen frè m? Anfòm? Salut madam Sofia! Hey, an pasan la, kòman nou ye menm? Nou anfòm wi, gras a Dye. Bon, m kontan m kwaze nou sou wout mwen la. Avan yè m te kwaze avèk frè Ryan avèk frè Johnsky. Nou rekonèt moun sa yo wi? Wi, nou rekonèt mesye. Bon, kwè yo asepte Jezi deja, yo di m kisa Jezi fè nan lavi yo. E m pa ta renmen nou rete deyò a ankò pou sa k gen nan Jezi pou nou pa ta ka swiv li ansanm avèk mwen. M te pase envite nou nan yon kwazad k ap fèt nan legliz Bon Bèje a, bò ponp gaz la. Bon, m te bezwen envite nou, m pa konn si sa t ap yon pwoblèm. Non, sa pa yon pwoblèm pou nou non, men mwen m pa konn pou li, mwen m gentan dakò pou m ale. Oh, ok, ok frè pa m, mèsi anpil frè pa m. Ok, ok. M pa konn pou ti dam nan, kòman w panse sa? Poukisa ou pa deside? Mache nan lari a sèlman vin bay moun levanjil. Se pa sa, se pa sa. Se jis pou sa Jezi fè nan lavi l, li deside pou l fè sa nan lavi w tou. Si w swiv Jezi, m kwè ke w ap ka sove vi w e w ap ka jwenn, e depi w asepte l kòm sovè, sèl sovè pèsonèl ou, m kwè ke w ap ka jwenn glwa w. Dakò? Ebyen, Jezi pa vre vin pèsiste w, sèlman se kè w k ap resevwa Jezi, si ke w anvi. 5 jou depi madanm mwen pati map rele l m pa janm ka jwenn li. M te gentan konn li pral rive. Kyèt, m pa konn nimewo sa non. Bann bannann. Alo? Yeah, bonswa. Bonswa. Yeah, Ellen, wi. Sa k pase? I'm finding your girlfriend, the girlfriend in this place, man. What? Yeah? Yeah, yeah. Ah, ok, ok. Madanm ou fè aksidan. Mwen jwenn telefòn li, mwen rele w. What? Madanm ou fè aksidan. Aksidan kisa? Avyon oubyen? Avyon, avyon, avyon. Oh my God. Fò ta rive airport kounya. Fò ta rive airport. Yo, sa k pase? L mouri menn oubyen? Non, li gen ti souf. Fò ta rive airport. Fuck, ebyen ok man, m ap vin kounya, ok bro? Ok, I am. Shit, man, fuck. Man. Shit, men sa m ta fè la? Ok. Fò m ta rive airport toutswit. La e sa depan lè a, m kwè ke se 2 zè pou 5 è, m kwè. Li pa posib vast. Dakò? Tout sa w ap di m yo la, ban m di w, yo antre la, yo soti la. Alèz. Ebyen, avèk Jezi m kwè y ap antre la e y ap rete la. Y p ap pase la. Dakò? Ebyen, yo antre, yo soti wi. Ebyen, dakò. M p ap pèsiste w non. Jezi va vin fè rès la. Ebyen, frè pa m, kontinye wi. Ebyen, oke. Dakò. M espere w, m ap la pou ou. Ebyen, oke. Oke. Kòm li pa vle kwè w, al degaje w fè l kwè pou mwen. Oke, frè pa m? Ebyen, oke. Alèz. Sofia, si m di w kòman nèg la vin deranje nou la. E sa k fè m di l m ap aksèpte Jezi nan lavi m pou l ka ale. Men l deranje m anpil wi. Bon m di w wi, m te di w yon bagay. Ale ou pa renmen youn nan yo non, Ti Chacha avèk Ti Frantz, kiyès ou pi renmen? Ban m di w. A, preche w vin preche la? Non, e zanmi m yo pale m de ou, yo esplike kijan yo renmen w. Non, preche w vin preche la. Franchman. Si m te renmen youn nan toulède mesye sa yo, m t ap gentan pase pran youn ladan yo. E vre. Sa k fè w pa renmen yo? Ban m di w yon bagay. Kòm se zanmi w yo ye, m pral poze w yon kesyon. Remèt. Ban m repons mwen. Wi. Ok. Di m se mache w ap mache gwòs fanm nan lari. Mwen menm? M s on nèg serye. E m poko janm fè sa. E si youn ta ansent mwen, m ap kenbe l. Ok. E twazyèm, e dezyèm nan? Dezyèm nan. M panse si m rive nan yon laj pou m fè l, m ap fè l, men si m poko rive nan laj la, e gen jan pou moun pwoteje yo, so pou yo pa gen pitit. Men m panse lè m vle gen pa m nan, m ap gen l. Men m espere sa w di a piga w di l ankò. Paske m se yon nèg trè serye, ok. Daprè sa m sot di mesye a, ou wè tout sa w di yo, yo antre la, yo soti la. Bon, m pa menm wè ki bò yo gaye ankò. Ok, an pasan m te kontan wè w wi. N a pale? Dakò. Bondye, se mwen. Oh, e pa Lens. Sa k gen la menm? Sa k pase menm? Sa k gen? Pa la pa. Non, non, sa k gen menm w ap kriye a menm? Ou pa ta imajine non, bro. Sa l ye la, sa l ye la, pa nan pa. Non, non, kè m cho la wi, baz. Sa k gen? Pale non, pale non, pale non, baz. W ap fè kè m sote la wi menm. Di m non. Madanm mwen te pati, bro. Wi, wi. Sa k genyen menm? Li fè aksidan, di m non, kisa k pase l la? Yo, jodi a fè 5 jou depi madanm mwen pati menn, m ap rele l m pa ka jwenn li. Mezanmi, ou pa pran nouvèl li ditou menn? Yo, si w konn apèl m sot resevwa la menn. Yon ameriken k rele di m madanm mwen fè aksidan avyon l mouri menn. Mezanmi! Kèt bagay yo tris wi menn. Nenpòt la m pral la wi menn. Mezanmi. Se di pou m vin toutswit, yo, ou pa ka ale avè m? Ah, pran kouraj menn, m ap ede w wi menn. Mezanmi, bagay yo di. Ok menn. Oh Bondye!